Pou le moman, pandan m te nan netwaye soulye jedi a, bon, epi m sot nan lari, m pa ka fè anyen ditou pou le semèn nan. Bon, pou jedi a, m soti nan lari, pandan m soti nan lari, m nan travèse Channmas la, anfas 2004 la, epi m t ap travèse, yon machin ki pase ki frape m. Pandan machin nan frape m nan, epi m vin pèd konesans, menm lopital ke m ale, m pa konnen lè m rive lopital la. Chofè a li kay lage m lopital la, aprè sa li te bay yon nimewo pou yo te rele l. Epi nou rele sou nimewo a, m pa jwenn li. Jwenn nou pa jwenn li an, kounye a kòmsi, bon, diyè maleng yo, w ap gade diyè kò m, diyè sa yo e pansman kòmsi yo toujou ye. Tout sa yo pansman yo ye, paske m pa gen yon moun tankou ki te ka ede m. E kounye a, si m ta santi ke m te jwenn yon moun ki te ka fè m kado yon ti aktivite, e m santi kòmsi e yon lòt biznis m te ka tou lage m, paske aktivite bras soulye a, li pa gen anyen ladan l, vin mete ankò pou fradeniye a. Pou fradeniye a, li gen yon bòs soulye m tande yo arete. Bòs soulye a m tande yo di konsa se yon antèn bandi li ye. Afè gen plizyè kout avan m rive Tijo anlè a, m nan netwaye yon soulye kay yon dam, dam nan rele m pou m netwaye 2 ti soulye pou li. Epi mari dam nan rele li, li di konsa pa al lakay li ansanm ak bòs soulye paske bòs soulye kounye a yo vòlè yo ye, antèn yo ye. Penga madanm ni mennen bòs soulye lakay li. Men li pa kòmsi konnen si e tout bòs soulye epi e yon sèl zoranj lan kòmsi ki gate barik la. Men mwen, m pa konn anyen de nan bagay sa yo. E mwen pou sa k ap pase nan peyi a, e m toujou di Bondye sa malgre m ap pase mizè. Malgre ke kòmsi gen de lè m soti menm manje m pa ka manje, menm bwè m pa ka bwè, m oblije di Bondye mèsi tou. Paske mwen pou jan peyi Dayiti ap pase a, mwen m toujou mande Bondye gras pou m pa janm patisipe nan destriksyon peyi Dayiti a. Paske valè moun kòmsi k ap mouri ladan l, di e ti jenn gason menm jan kòmsi gen dwa ap fè yo, di e krim k ap pase yo, granmoun ap mouri, timoun ap mouri, Bondye pa janm kite kòmsi mwen m patisipe ladan yo. Mwen m sèl bagay, mwen paske kòmsi mwen chak m sot nan lari avèk bras la, m pa jwenn anyen ladan l ditou. M ta renmen ke tankou si yon moun te ka chwazi ke Bondye ta touche kè moun nan, l ta ede m pou m ta fè yon ti kite bwas sa, pou m te ka tcheke yon lòt biznis, pou m te ka jwenn yon plis ti avantay. Wi, paske gen anpil moun depi m nan netwaye, e pa sèl mwen menm non, plizyè bòs soulye. M pa konnen si pou tout bòs soulye sa bay pwoblèm, paske m gen plizyè kote m rive m nan netwaye pou moun nan, moun nan yon ti jan pa fye, moun nan yon ti jan krent ou, paske yo di konsa kounye a menm zam bòs soulye yo mete nan bratchan yo, e mwen menm m konnen mwen menm, bon, pou jan peyi a ye la, malgre kòmsi m ap pase mizè, e m kwè ke mwen menm on jou, bon jou Bondye gen pou l on mo pou mwen kanmenm, e m pa kwè Bondye ap janm kite mwen menm pou m tonbe nan koulè dosye pase mizè sa yo, ap fè peyi a pase mizè konsa tou. Malgre ke m pase tout kalite sa m pase, men m konnen Bondye li menm li gon mo pou l di pou mwen kanmenm. Ki kote w soti? M soti andeyò Jakmèl, sou Segen. Ki aktivite w te fè oparavan? Bon, lè m te premyè vini an, m te koumanse vann dlo, men akòz ke m pa t abitwe avèk dlo a, chak m achte dlo a, gen de lè dlo yo vin cho nan men m, m pa ka vann yo. Epi kounye a m te arive kòmsi fè yon bwat chany. Pandansetan m vin fè bwat chany nan, bon, m pi wè, m wè bwat chany nan kòmsi e mizè kòmsi m ap pase pi rèd ansanm avèk li, bagay la nan modi yè jounen w ap pwomennen. E m pa gon manman, m pa gon papa nan vil la, tankou lè m grangou ki ap ban m yon bagay. W ap wè jedi a kòmsi machin nan frape m nan, anben depi jedi a, men jodi lendi m gentan sot nan lari a, e pa soti m ta soti, di yè kò m toujou ap fè m mal, e pa bon m bon. Men chita lakay la, li pa gon moun tankou ki gen dwa rann mwen yon sèvis, ki gen dwa fè yon bagay pou mwen. M oblije kòmsi soti nan lari pou m wè kòmsi si l te mèt kòb manje, si m te ka fè pou m ta rantre. Bon, si plis ke Bondye ta fè yon moun ta chwazi l ta ede m, bon li te mèt bwè bagay glase, m te gen dwa tcheke yon bourèt, m te gen dwa vann bagay bwè yon kote tankou m te gen dwa neke poze m, m vann li, m pa t ap twò renmen nan pwomennen an. Paske se pandan se tan m te nan pwomennen jedi a ki fè machin nan te antre sou mwen. Aktivite lekòl ou, kòman sa ye? Bon, m pa lekòl, sa k fè m pa lekòl? Bon, e nou de sèlman paran m genyen, apre sa m gen yon grand sè m, men li menm li pa menm papa ansanm avè m. E m pa gen aktivite paske fanmi m e moun kòmsi ki e pou tèt yo yo ap ankouraje, e pou pitit pa yo ap ankouraje, m pa gen yon moun tankou ki te ka ede m, ki fè menm lekòl m pa ale lekòl. Sa k fè m pa ale lekòl, m te rive nan katriyèm ane, depi lè sa, bon, m vin tou pa ka ale lekòl ankò, paske si m ta di m ta al lekòl, bon, m ap soti nan lari a, menm kòb manje m pa ka fè. Bon, ki dire di m ta dakò pou m ta ale lekòl, a ki kòb kounye a kòmsi m pral peye lekòl la? E se pa lekòl la m pa ta renmen pou m ta ale. Misye se frè w, nou toulede ap fè chan? Wi, nou toulede, nou toulede soulye, nou toulede netwaye. Bon, aktivite a, defwa aktivite a tèlman di pou nou, lè nou sot nan lari a, e Bondye gen fwa k ede nou, k fè nou fè kòb manje, ti kòb pou nou benyen, apre sa anyen ankò nou pa ka regle, paske gen fwa nou sot nan lari a, okenn aktivite pa ka regle. Lè nou sot nan lari a deja kounya, Jan yo pran bòs soulye anlè a la, kounye a yo vin lage chay la sou nou menm. Yo konnen nou tout ki konsa, gen kote nou te konn al travay. Moun yo pa vle nou, pa ba nou soulye netwaye, moun yo pa rantre nou anndan kay, moun yo di konsa o, e menm nan nou ye, e menm pati a nou fè, epi nou menm nou konnen nou pa ladann nou menm. Bon, kounye a la, nou reziye nou gen fwa lè nou desann lavil la, nou fè yon 100 goud, nou fè kòb manje a sèlman. Apre sa, nou rantre nou menm. Men aktivite a pa bon pou nou non. Donk, kisa ke w ta renmen fè? Bon, jan frè a di a, si nou te jwenn bagay glase, nou te ka kole tèt nou ansanm, nou chita yon kote, nou vann. Apre sa, pou nou te ka jwenn yon ti bagay. Nou poze, oubyen tou papadap la, nou te ka vann papadap tou. Èske nou gen yon nimewo telefòn si yon moun ta vle ede nou? Wi. Nimewo telefòn nan se? Nimewo telefòn nan se 46 46 09 93 74. Raple m nimewo a. 46 09 93 74. Non pa m se Jinèl Nicolas. E si m ta jwenn yon moun ki t ap ede m, li te mèt paran, li te mèt manman m ki andeyò paske li pa nan travay tou, li pa nan anyen, granmoun nan li menm kounye a tansyon te jete l, li enfim. E m te gen dwa jwenn yon bagay tou, m te gen dwa voye ba li kèk lè. Men pou lemoman sa, bon, menm mwen menm ki soti nan lari a, m pa jwenn anyen pou m manje. Bondye wè kòmsi m pa genyen l vre, kounye a m oblije vin pa ka voye anyen pou li tou. Ou menm se kòman w ye? Mwen m se Renès. Renès Nicolas? Wi. Bon, aktivite a, gen fwa aktivite a tèlman di pou nou. Lè nou sot nan lari a, e Bondye gen fwa k ede nou, k fè nou fè kòb manje, ti kòb pou nou benyen. Apre sa, anyen ankò nou pa ka regle. Paske gen fwa nou sot nan lari a, okenn aktivite pa ka regle. Lè nou sot nan lari a deja kounye a, jan yo pran bòs soulye anlè a la, kounye a yo vin lage chay la sou nou menm. Yo konnen nou tout ki konsa, gen kote nou te konn al travay. Moun yo pa vle nou, pa ba nou soulye netwaye, moun yo pa rantre nou anndan kay, moun yo di konsa o, e menm nan nou ye, e menm pati a nou fè, epi nou menm nou konnen nou pa ladann nou menm. Bon, kounye a la, nou reziye nou gen fwa lè nou desann lavil la, nou fè yon 100 goud, nou fè kòb manje a sèlman. Apre sa, nou rantre nou menm. Men aktivite a pa bon pou nou non. Donk, kisa ke w ta renmen fè? Bon, jan frè a di a, si nou te jwenn bagay glase, nou te ka kole tèt nou ansanm, nou chita yon kote, nou vann. Apre sa, pou nou te ka jwenn yon ti bagay. Nou poze, oubyen tou papadap la, nou te ka vann papadap tou. Èske nou gen yon nimewo telefòn si yon moun ta vle ede nou? Wi. Nimewo telefòn nan se? Nimewo telefòn nan se 46 46 09 93 74. Raple m nimewo a. 46 09 93 74. Non pa m se Jinèl Nicolas. E si m ta jwenn yon moun ki t ap ede m, li te mèt paran, li te mèt manman m ki andeyò paske li pa nan travay tou, li pa nan anyen, granmoun nan li menm kounye a tansyon te jete l, li enfim. E m te gen dwa jwenn yon bagay tou, m te gen dwa voye ba li kèk lè. Men pou lemoman sa, bon, menm mwen menm ki soti nan lari a, m pa jwenn anyen pou m manje. Bondye wè kòmsi m pa genyen l vre, kounye a m oblije vin pa ka voye anyen pou li tou.